Se te toujou yo menm. Alò, lè w rive nan zòn nan pou wè jan yo mete, pou yo fè travay yo nan konbit. Alò, lè y ap fè travay yo kounye a la, men kijan nou kapab fè tout travay sa a, men manke òganizasyon. Alò, nou p ap jis reyini nan konbit pou mete fòs nan tè, men n ap reyisi mete fòs tou nan òganizasyon, nan pataj dide, administrasyon. Alò, se sa ki vrè pwen fèb la. Kapasite pou administre, pou kapab eksprime tèt yo, konprann sans biznis entènasyonal, konprann syans biznis tèlkèl. Epi avèk travay ke nou kapab fè atè, eben, lè n ap fè travay sa pou n peye lekòl timoun yo, eben, gon bagay ke n ap atann pou ke timoun yo vin fè tou. Kisa pou yo vin fè? Eben, se pran pwodui a, pou yo kapab administre pwodui a, mete pwodui a nan bèl sak, epi mennen l al vann pou n administre.